Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi an se John Peterson ki nan kay lan. Se avèk anpil plezi mwen pote ti videyo sa pou ou kote ke mwen chwazi pale de Rutshelle. Dakò? Se yon videyo ke li te fè avan li te live sou tout platfòm ke mwen konnen ou konnen. Nan videyo sa nou ka remake Rutshelle ki te antre nan yon legliz kote li ta pral konfese. Dakò? Nan videyo sa, pa kiryozite, mwen te eseye detekte 11 bagay anndan videyo sa. Rete branche pou kapab swiv tout sa ke nou pral di e si w dakò ansanm avèk nou, pa neglije abòne avèk chèn nan. M ap vini, pran ti poz. Baw! Nou retounen apre poz lan, n ap remèsye tout moun ki te prete nou tan yo avèk atansyon yo. Ann antre dirèkteman nan sijè a. Nou kapab remake, jan ke m te anonse anvan, Rutshelle antre nan yon legliz. Pa rapò avèk dekorasyon yo, nou kapab sètifye ke Rutshelle li te antre nan yon legliz katolik, paske nou te wè prezans plizyè kwa e nou te gen chans wè estati, e nou kapab remake tou nan men Rutshelle te gen chaplè. E tout moun ki fè pati de mond katolik lan konnen kisa yon chaplè ye, konnen byen kisa Rutshelle t al fè. Ebyen guys, Rutshelle t al konfese. Premye kesyon m ap poze, poukisa Rutshelle te oblije itilize yon legliz katolik? Paske nou konnen depi lontan, nou tout selon sa l toujou konn ap di, li te fè pati de mond evanjelik. Poukisa li oblije, ok, itilize yon legliz katolik e prezante tèt li devan yon prèt pou li te kapab konfese? Dezyèm bagay lan tou, kesyon m ap poze, poukisa Rutshelle te oblije abiye yon fason trè dekòlte? A kisa li t ap panse oubyen ki mesaj li te vle kite? Mwen pa ta renmen okenn moun mal entèprete fil ide m ap devlope an, paske mwen pa la pou mwen pale de X ou Y relijyon, se tou senpleman se pa rapò a sa atis la li toujou te konn di. Bon, kèlkeswa moun ki ta swadizan katolik kapab remake ke gen yon erè nan pwosesis yo. Tout moun ki fè pati de legliz katolik konnen lè yon moun ale devan yon prèt al konfese, sa ke gon tèm yo itilize ki rele konfesyonal. Konfesyonal, kisa l ye? Se yon izolwa, jan moun yo di, se yon ti kote fèmen, kote ke pè a p ap gen kontak dirèk avèk moun ki vin konfese an. An bon tèm oubyen an bon lojik, konfesyonal sa a se yon ti kay, ok, ki byen fèt, byen dekore, avèk yon gri kote ke moun ki vin konfese an avèk prèt lan yo chak y ap yon kote diferan. Malerezman nan videyo sa a se pa sa ke nou menm te kapab arive remake. Ok, ann pati sou 11 pawòl Rutshelle te gen chans anonse pandan li menm li t ap konfese a. Premye pawòl Rutshelle te anonse, li te di, Mon père, padone mwen paske mwen peche. Nou tout konnen kisa peche ye. Peche se yon vyolasyon yon akò oubyen se lè ke ou pa respekte yon nòm preskri swivan Labib. Dakò? E Rutshelle te kòmanse pale, li ta pral di ki peche ke l fè. Ok, Rutshelle ta pral di, Pè, mwen vini konfese devan w e mwen mande w pou entèsede devan Grandye, paske l respekte volonte li yo e yo fè l peye pou sa. Si Rutshelle respekte volonte Bondye, m pa kwè sa se yon peche. M pa konn sa w panse tou guys, men pou mwen sa pa yon peche. Li te kontinye pou l te di, mwen peche paske m respekte règ jwèt lavi a. Li ta pral di tou, mwen kwè nan fòs ak pouvwa Bondye lavi a. Donk, si Rutshelle respekte règ jwèt lavi a, li pa ta sipoze mande padon pou sa, okontrè, se a ankouraje. Li te kòmanse pou te di mwen peche paske m itilize fòs zansèt yo ban mwen pou m konbat, pou m reziste epi egziste nan sosyete machis sa a. Bon, nou kapab di Rutshelle te tou itilize tèm sa a pou li voye yon gwo pwen fò kont tout moun k ap fè fanm pase mizè. Li te itilize mo tankou mizojin, ok, se de moun ki pa renmen fanm, ki pa renmen wè fanm, eksetera. Gen yon pakèt bagay Rutshelle te di, m pa vrèman wè ke se peche li te al konfese. Paske mo li t ap itilize yo, li te ka kòmsi itilize yo nan yon lòt fasèt. M pa konn si nou remake menm bagay ansanm avèk mwen. Li te di konsa, mwen peche paske m renmen lavi, mwen renmen lanmou, mwen renmen bote. Guys, mwen panse nenpòt moun ki renmen lavi pa ka peche pou sa paske Bondye se mèt lavi a. Se sa ke nou toujou konnen, se sa ke nou toujou aprann. Yon moun ki renmen lanmou, m pa kwè li peche pou sa. Yon moun ki renmen bote, ki renmen sa ki bon, mwen pa kwè li peche pou sa. Dakò? Li te di tou mwen peche paske m se Rutshelle Guillaume, yon fanm ayisyèn ki kanpe de pye fèm devan tout enpas. Donk, se sa m kapab di, Rutshelle li se yon benediksyon pou Ayiti, Rutshelle se yon talan konfime. Mwen estime ke li pa t sipoze kòmsi ap fè jan de konfesyon sa, okontrè li ta sipoze fyè de tèt li e fyè de talan ke li genyen. Ou kapab toujou kite an kòmantè guys kisa w panse de videyo sa. Ou kapab toujou kite pwennvi w e si gon bagay ou pa dakò ou kapab toujou fè nou konn sa. Nou te vrèman kontan ansanm avèk ou pou nou te pote ti videyo sa pou ou e pote pwennvi pa nou de sa nou panse. Sa nou panse an pa vle di se sa, pa vle di ke se verite a. Pa gen moun ki posede monopòl savwa. Se poutèt sa nou kapab toujou kite yon kòmantè kisa w panse de videyo sa. Mèsi anpil.